yo te pran nan kèk biznis. Nicolas Maduro Moros kontinye ap soutni Ayiti. Gouvèneman ayisyen an otorize itilize 80 milyon dola ki li dwe Venezuela nan kad akò Petro Caribe a pou finanse pwojè sosyal, pami yo Ti Manman Cheri ak Kore Etidyan. Gen yon pwotokòl dakò ki siyen mèkredi pase a Karakas ant chanselye ayisyen ak venezuelyen an ki prevwa tou reyaktivasyon komite binasyonal la. Sekretè jeneral Konsèy Minis yo Reynald Luberice konfime retrè pa twò lontan pwojè lwa de finans 2018-2019 la ki te depoze nan palman nan mwa pase a. Desizyon sa a pran akoz sibvansyon mezi ki gen pou wè ak ogmantasyon pri pwodui petwolye yo. Ansyen prezidan brezilyen an, Luiz Inacio Lula da Silva akite yè jedi a nan youn nan 6 pwosedi penal yo. Se dosye obstriksyon prezime li te fè ak lajistis. N ap raple Luiz Inacio Lula da Silva kòmanse pije pèn li kote l ap pase 12 an nan prizon pou kòripsyon. Chèf diplomasi amerikèn nan Mike Pompeo ap rankontre jodi vandredi a ak prezidan eli meksiken an. Nan kad diskisyon yo, y ap gen pou yo abòde diferan dosye ki toujou ap ogmante tansyon ant 2 peyi yo. Rete branche, nan kèk segond n ap tounen. Lòt fwa ankò nou di tout moun bonjou, mèsi pou pasyans ou ak atansyon w. Milou Rochelin ap fè manèv teknik yo epi nan mikwo a se Dominique Jean Baptiste. Bonjou Milou, bonjou tout moun. Apre gwo tansyon ki te charye anpil vyolans nan peyi a, sitou nan kapital la, kont ogmantasyon pri pwodui petwolye yo, FMI, Fon Monetè Entènasyonal la, envite otorite ayisyèn yo kanpe pwogresivman sou sibvansyon pwodui petwolye yo. Nan Palè Nasyonal, pa gen etadam konsènan Premye Minis Jacques Guy Lafontant pa rapò ak seyans entèpelasyon ki prevwa demen samdi a nan Chanm Depite a, daprè Sekretè Jeneral Konsèy Minis yo, Reynald Luberice mande depite yo asime responsabilite yo pandan y ap pran, n ap site, desizyon popilasyon an ap tann. Marie Andrée Bélange. Erè, mankman, se pami lòt mo sekretè jeneral Konsèy minis yo anplwaye pou l dekri sikonstans ki mennen ak 3 jou briganday peyi a konnen pandan wikenn pase a, aprè anons ogmantasyon pri gaz la. Dayè, se sou rezo sosyal yo, menm jan ak tout moun, Reynald Luberice di l aprann nouvèl la. Yon prèv ki montre aklè absans kominikasyon prezidan Jovenel Moïse ap pale a, daprè Reynald Luberice. Imajine w yon senp sitwayen ta wè yon jou vandredi gen yon match Brezil nan ki elimine nan yon koup di mond, nan yon kontèks kote ke moun ap plenyen yo grangou etsetera. Ou pa t ap lage yon desizyon konsa dankou. Mwen menm pou kont pa m, lè m wè desizyon an, m di o! Kounye a nèg yo lage l menm, epi m ap eseye rele mande si se vre, paske se sou rezo sosyo m wè l, epi m rann mwen kont ke se vre. Donk sa vle di kisa? Sa vle di menm o nivo gouvèneman, enfòmasyon yo pa pataje. Sepandan, Reynald Luberice denonse pasivite enstans konsène yo, li di ki pa fè anyen pou pwoteje byen sitwayen yo. Li lonje dwèt nan sans sa sou lapolis nasyonal. Li anonse gen envestigasyon k ap mennen nan lide pou fikse responsabilite yo. Vandredi, m ka konprann ke yon sèl kou gen moun ki leve kanpe, ki fè dè zak de brigandaj. Men vandredi, samdi tout jounen an, dimanch maten, se yon bagay ki te planifye e l pa nòmal pou enstans ki la pou okipe l de sa, pou okipe l de sekirize byen moun avèk vi moun, pou yo rete anfèt pasif. E se pou sa k fè mwen di ke fòk genyen responsabilite, fòk yo fikse. Seyans entèpelasyon Premye Minis Jacques Guy Lafontant ki te kanpe nan dat 28 jen pase a, repwograme pou samdi 14 jiyè sa. Yon desizyon ki vini aprè moman latwoublay peyi a konnen. Nan nivo Palè Nasyonal, pa gen etadam si n kwè sekretè jeneral Konsèy minis yo. Daprè Reynald Luberice, palmantè yo ap gen pou pran yon desizyon ki ale nan sans popilasyon an. Gouvènman an gen pou l ale. A se moman la, depite yo gen pou yo asime responsablite konstitisyonèl yo. E anfèt, l ap tèmine pa yon vòt. E vòt la, l ap yon vòt de sansi, yon vòt de konfyans. Donk, o nivo di palè, pa gen etadam nan sa, piske palman an se emanasyon pèp la li ye. Donk, palman an va pran la desizyon ke l panse ke pèp la ap tann de li. Pati politik, palmantè, sektè prive afè a, prèske tout sektè nan vi nasyonal la mande Jacques Guy Lafontant pou l demisyone. Yo akize lokatè primati a kòmkwa li pa montre l nan dimansyon travay la. Pandan tan sa, gwoup majoritè nan chanm depite a sanble divize chak jou pi plis sou sò premye minis la. Marie André Bellange, Vision 2000. Mèsi, Marie André Bellange. Platfòm Boukliye eksprime preyokipasyon li pa rapò ak klima politik epi sosyo-ekonomik aktyèl peyi a. Platfòm Boukliye mande egzekitif la travay nan lide pou pèmèt popilasyon an reprann konfyans nan enstitisyon leta yo. Platfòm nan mande tou demisyon Jacques Guy Lafontant. N ap envite w koute prezidan platfòm Boukliye, senatè Nip lan, Denis Cadeau. Nou estime ke li enpòtan pou nou pèmèt ke sosyete a li reyinifye l, kreye yon klima de konfyans nan Leta, il faut que gouvèneman an pati. Rezon an sè ke nou estime ke popilasyon li ralbòl pa rapò a dènyè desizyon ke gouvèneman te pran pou l ogmante pri esans lan a la ponp. E sou baz sa, puiske gouvèneman li menm li responsabilize tèt li nan kesyon an paske li pa t gentan fè yon konsensis otou de desizyon ke l t al pran, nou panse ke se yon fo pa pou sove pèsonalite gouvèneman an, nou estime ke fòk gouvèneman l pati. Donk, ou panse demisyon premye minis lan ka fè sitiyasyon an revni nòmal? Se yon premye manch nan kesyon an. Aprè kwa, fòk prezidan an li menm bay tèt li latitid pou l fè de konsètasyon ki pral pèmèt ke nou debouche sou yon gouvèneman kote tout moun ap santi yo konfòtab. E nou estime ke chwa moun ki pral fè gouvèneman sa a, se de moun politik, de moun ki konprann reyalite politik lan, de sòt ke pou yo al chèche de solisyon pou pote bay pèp la, paske nou menm nou se eli, prezidan an se eli, se pèp la li menm ki pou di men ki oryantasyon li vle pou gouvèneman an pran. MOPOD, Mouvman Popilè Desalinyen an fikse pozisyon l yè jedi a sou konjonkti aktyèl peyi Dayiti. MOPOD lanse nan sans sa yon kanpay an favè konferans nasyonal souvrèn nan nan lide pou soti peyi a nan enpas li twouve l. Lovely Stanley Numa. Kèk jou aprè kraze brize ki te genyen nan peyi Dayiti touswit aprè anons ki te fèt pou te monte gaz la sou mache lokal la, Mouvman Popilè Desalinyen an, MOPOD, di l konprann fristrasyon pèp ayisyen an. Kowòdonatè MOPOD la, Jean André Victor ap esplike. Popilasyon an pa gen konfyans nan administrasyon Moïse Lafontant, paske l ap chèche fè tèt li jistis li menm. Paske kote k gen lenjistis, lenjistis toujou atire vyolans. Yon twazyèm mesaj nou jwenn nan sa k pase a, se lefèt ke popilasyon an li rejte afè eta jenero sektoryèl la. MOPOD lage tout responsablite dènye evenman ki sot pase yo sou gouvènman an. Serge Jean Louis se pòt pawòl pati a. Prezidan an, premye minis la pa genyen okenn lejitimite ankò. Paske nou pa konprann sa. Se tout peyi a k drese yo di m pa vle tip de pratik sa a, fò peye konsekans. Nan yon kontèks politik ekonomik difisil ki gon pakèt konsekans e kote n ap gade la, kòm ki di a pa gen okenn moun responsab. M pa tande prezidan demisyone, m pa tande premye minis demisyone, m pa tande okenn moun demisyone. Epi nou pral arete moun swadizan te mele nan desi souk desi. Sou kèl baz? Nan sans sa, Mouvman Popilè Desalinyen an anonse lansman yon kanpay ki pral mennen yon fason pou ankouraje konferans nasyonal souveren an nan lide pou sòti peyi a nan kriz li ye kounye a. Jean André Victor. Nou pral rantre an kanpay pou konferans nasyonal souvrèn e n ap mande pèp ayisyen an kolaborasyon. N ap mande pèp ayisyen an konprann nan kisa nou ye jounen jodi a e ke se wout sa a ki rete pou nou. Si l fin rejte eta jenero sektoryèl, fò gen yon lòt wout ke l pran. E wout sa a se wout konferans nasyonal souvrèn. Kidonk, n ap di ansasen poze, n ap di piyajè poze, men n ap di pèp ayisyen an rete mobilize pou nou jwenn sa nou bezwen. Daprè Jean André Victor, Konferans Nasyonal Souveren an se ap yon demach pou tout moun chita ansanm e non zafè pa MOPOD. Nan sans sa, tout règ ak prensip yo pral defini epi aplike. Li envite tout fòs viv nasyon an pou yo patisipe. Nou pap al fè bagay anba tab, nou pap al fè bagay an kachèt. N ap chita ansanm, n ap mete tout bagay sou tab la, ikonpri demisyon prezidan, e n ap diskite de sa pou le bien de la République. Lovely Stanley Numa. Vizyon 2000. Mèsi, Lovely Stanley Numa. Altènativ Sosyalis, aso, ak òganizasyon Pwojeksyon 2022 di yo pran akt pa rapò ak dènye evenman ki pase nan peyi a. Jean Paul Bastien, responsab aso a, denonse konpòteman gouvèneman ki trennen peyi a nan kafou difisil li twouve l aktyèlman. N ap envite w koute deklarasyon l nan mikwo Marie Guilaine Saint-Aimé Macéus. Altènativ Sosyalis aso ak Pwojeksyon 2022 viv ak aprann de evènman ki sot souke peyi a jou ki sot pase yo. Nou wè ak konprann popilasyon an pran lari pou kont li, san li pa bezwen modòd pèsòn, kont mizè ak grangou, kont politik enpinite ak enjistis sosyal dirijan yo ak elit la. Nou wè ak konprann kijan konpòtman manfouben ak mank lidèchip dirijan yo mennen peyi a nan kafou sa a. Popilasyon an koupe fache ak dirijan li yo, soti sou palmantè rive sou prezidan, akoz manti, awogans ak enkonsyans yo. Nou wè ak konprann tou kijan antagonis sosyal yo ant klas popilè yo ak boujwazi revandèz la rive nan yon nivo li potko janm atenn. Nou wè ak konprann enkapasite fòs politik yo pou akonpaye mouvman popilè ki eksprime l nan gwo leve kanpe sa a. Aprè evènman grav sa a, kowalisyon boujwazi revandèz la ak dirijan kowonpi yo sanble vle pwopoze peyi a yon lòt chanjman kosmetik. Yon chanjman moun kote se yon chanjman rejim ak yon chanjman politik ki nesesè. Sa rele yon moun ki grangou remèd pou apeti. Nan sosyete ki gen respè pou moun k ap viv ladan l, yon pèp ap pran lari pou koz grangou, pandan lajan ap gaspiye nan finanse privilèj. Sektè ki rele tèt li Demokratik ak Popilè a estime y ap jwenn depa prezidan Jovenel Moïse wikenn sa a epi pwopoze mete an plas yon gouvèneman tranzisyon. Diego Charles. Nou ta renmen prezante senpati nou ba tout moun ki te viktim yo. E la nou ta renmen di, sa k pase lan wikenn nan, se bipe n bipe Jovenel. Paske nou pral pale avè l. Ou t ap koute la a yon bout nan deklarasyon ansyen sekretè jeneral Palè Nasyonal la sou prezidans Jocelerme Privert, Anthony Barbier, ki ta revandike zak briganday ki fèt nan kapital la wikenn pase a. Poutan, pwofesè Barbier ak kanmarad politik li yo, tankou senatè Sidès la Ricard Pierre ak youn nan dirijan Fanmi Lavalas, Schiller Louidor, bay pouvwa a pote tout responsabilite nan sa k rive a, paske prezidan Jovenel Moïse pa t koute vwa pèsonn ki te di l pa al nan sans sa. Responsab politik sa yo lanse nan sans sa yon operasyon ki pote non Operasyon Souke Branch Pye Bwa a, ki vize rapousuiv mobilizasyon anti-gouvènmantal la jiskaske prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa a avan manda l bout 7 fevriye 2022. Yo bay tèt yo jiska wikenn sa a pou sa rive fèt. Youn aprè lòt Ricard Pierre ak Schiller Louidor. Sa konn rive, ou keyi mango a epi l kwoke sou pye a. Jodi a Jovenel kwoke, men Jovenel tonbe deja. Nou genyen pou n sekwe mango a, sekwe lari a pou Jovenel tonbe e tonbe byen vit. Operasyon souke branch pye bwa, barikad yo pral remete la! Barikad wikenn sa pral pi wo! Youn nan majòjon mouvman sa a, ansyen senatè Jean Charles Moïse, montre li menm tou li detèmine pou ranfòse mobilizasyon an nan tout peyi a. Kontrèman ak lòt kanmarad li yo nan konba sa a, ansyen kandida pou pòs prezidan nan dènye eleksyon prezidansyèl yo mande popilasyon an pou evite fè zak piyaj ak vyolans. Mobilizasyon an, nou pral jeneralize l nan tout peyi a. Sèl bagay, evite piyaj, evite vyolans. Quand il s'agit pou n defann dwa nou, nou dwe ale jiskobou, pèp ayisyen. Daprè ansyen prezidan Sena Repiblik la, Dieuseul Simon Dérat, manm opozisyon an bay tèt yo 21 jou pou pi plis pou jwenn yon konsansis antre yo pou mete yon lòt gouvènman kanpe oka yo ta rive jwenn bout Jovenel Moïse. N ap raple, Jovenel Moïse benefisye yon manda konstitisyonèl k ap bout 7 fevriye 2022. Diego Charles, Vision 2000. Mèsi Diego Charles. Plizyè òganizasyon k ap defann dwa moun, pami yo Cejilap, card, CEDH, Crisfed ak POHDH, mete komisè gouvèneman Pòtoprens lan an gad kont tout zak represyon kont popilasyon an pandan yo pale de arestasyon ak sele ki poze sou plizyè kay kote endividi ta sere pwodui yo te pran nan kèk biznis wikenn pase a. N ap envite w koute nan sans sa direktè egzekitif rnddh la Pierre Espérance ki t ap pale nan non òganizasyon sa yo. Nou menm nan rnddh, nou preokipe pa deklarasyon prezidan repiblik la fè lendi ki te 9 jiyè 2018 la, lè li te ale nan CIMO, kote ke li debake, li fè dè deklarasyon pou mande CIMO pou l mete lòd, e li pase CIMO lòd pou li ka al mete lòd, e prezidan an di li rankontre komisè gouvènman an, li pase l lòd pou l pran sanksyon kont moun ki enplike nan evènman vandredi 6 e samdi 7 jiyè 2018 la. Prezidan repiblik la, li pa kapab pase ni lapolis lòd, ni lajistis lòd, ni yon komisè gouvènman lòd. Genyen lòt otorite ki la pou sa. Donk, depi w tande prezidan pral pase lapolis lòd, li klè ke se nan politizasyon enstitisyon an nou ye, e lè sa a, sa kapab debouche sou eksè de zèl. Evènman ki rive 6, 7 jiyè 2018 yo, ke nou kapab konsidere kòm yon emet, e nan kad emet, se pa fasil pou jwenn moun ki responsab zak sa a. E sitou, jou vandredi aprèmidi 6 la e samdi, tout otorite se anba kabann yo yo te rantre. Se nan kache ke yo te ye. Nou menm, jan nou di li, nou kondane tout zak vyolans, nou kondane piyaj, zak dechoukaj. Si gen moun ke polisye jwenn an flagran deli, kote ke moun sa t ap kraze, detwi byen moun ki t ap piye, se nòmal, fòk lajistis kapab pousuiv moun sa yo. Men, lè se komisè gouvènman an ki anonse bagay sa, nou gen anpil enkyetid. Depite Beladè la Guerschon Guérard fè konnen se ti machann ki ap enpòte pwodui an Repiblik Dominikèn ki te souvan viktim move konpòteman ajan dwanye yo ki boule wikenn pase a pòs kontwòl dwàn nan Mòn Kabrit. N ap envite w koute Guerschon Guérard. Nan gwo evenman ki pase wikenn dènye a, gen yon lòt evenman ki pase anndan l ke nou menm nou te prevwa depi pase 2 zan e n te konn denonse, ki se atak e ensandi ke pòs kontwòl ladwàn yo yo sibi. Nou kab konstate l yo ensandye dwàn anba Mòn Kabrit e n pwofite pou n felisite moun Beladè ki te yo menm deside pou yo te menm dòmi nan biwo dwàn sa pou te kab pwoteje l paske yo konnen sa ki genyen se pou yo l ye. Kote yo ensandye dwàn anba Mòn Kabrit, nou konstate atak ki fèt sou dwàn Malpas e piyaj ki fèt tou. Se apati de enjistis ke n te konn denonse, ke ti enpòtatè yo te toujou sibi anba men sèten ajan dwanye, kote anpil manje, anpil pwodui rete ap pouri nan dwàn sa yo e moun yo pwofite de evenman sa a pou yo manifeste kolè pa yo deja ke n te konn di evenman sa a nou pa ka kite l pase de fason inapèsi pou n pa denonse l yon lòt fwa ankò, sa vle di pou n mande ke gouvèneman yo, yo aprann trete tout moun menm jan. Si gen yon gwoup moun k ap peye 100 000 goud pou yon pwodui e menm kantite a menm pwodui a, ke ti malere a pou yo pa fè l peye 2, 3, 4, 500 000 goud e nou ap mete tout moun an gad pou sa yo pa kontinye yon lòt fwa ankò. Gen 4 etablisman famasetik ki vandalize nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan wikenn pase a nan kad mouvman pwotestasyon kont ogmantasyon pri pwodui petwolye yo, yon sitiyasyon prezidan Asosyasyon Famasyen Ayiti yo deplore. Saint Jean Pierre Hugues di li gen anpil enkyetid parapò ak fason popilasyon an pral itilize medikaman sa yo, Saint Jean Pierre Hugues. Pa gen dwa viktim. Lè ou gen yon sitiyasyon konsa, kote ke se kawoutchou k ap boule, donk kawoutchou a nou konnen ke se ki sibstans chimik ke ki fè yo, men ki kapab gen enpak sou sante popilasyon an, sitou kapab bay de maladi, de patoloji respiratwa. Li kapab nwi moun ki deja gen pwoblèm respiratwa, avèk moun ki gen pwoblèm asm, moun ki gen pwoblèm bwonchit, donk tout sa yo pral nwi. Donk mentenan gen nesesite pou Leta entèveni, donk de manyè aske ke yo netwaye vil la, yo netwaye tout kote ki te gen pwoblèm yo, de manyè aske yo pwoteje popilasyon. Donk se devwa yo, se misyon pa yo. Konvansyon de Jenèv 1949, nan atik 19, nan kèlkeswa sitiyasyon, menm an tan de gè, donk enstitisyon sanitè yo, nou konnen gen 4 enstitisyon famasetik ki te atake, menm nan sitiyasyon, menm an tan de gè, nòmalman enstitisyon sanitè yo pa sipoze atake, paske dayè, si ou atake yon etablisman famasetik, sa se ke ou atake pwòp tèt ou, paske a nenpòt ki moman ou menm ou ka bezwen sèvis sa. Enstitisyon sanitè yo, dou, don, famasi yo, paske yo menm se sèvis a la kominote, donk se sante popilasyon an ke y ap pwoteje. Men 4 sa ki atake a se nan zòn metwopolitèn nan. Wi, zòn metwopolitèn nan. E lòt aspè ankò ke m vle soulinye, donk medikaman sa yo, mentnan ki sòti anndan famasi sa yo, anndan etablisman famasetik sa yo. Donk se de medikaman mentnan ki gaye nan lanati. Donk nou pa konnen ki izaj ke yo pral fè de medikaman sa yo. M ba w garanti ke medikaman sa yo, se yo menm ankò ki pral ranpli mache paralèl la, mache enfòmèl ki pa gen ankenn kontwòl sou li a, e nou konnen ke medikaman se yon zam a double tranchant. Moun ki pa konn kisa pou yo fè avèk yo, oubyen ki pral itilize yo a movèz esyan, nou pa konn ki konsekans ke sa kapab genyen sou sante popilasyon an malerezman. Donk Leta la ankò, Leta genyen pou l fè djòb pa li, donk de manyè aske pou li pwoteje sante popilasyon an. Sekretè jeneral Konsèy minis yo, Reynald Luberice, konfime retrè pa twò lontan pwojè lwa de finans 2018-2019 la ki te depoze nan palman mwa pase a. Desizyon sa pran akoz sispansyon mezi ki gen pou wè ak ogmantasyon pri pwodui petwolye yo, daprè Reynald Luberice. Se yon bagay ki va de soi. Paske si yo pa reyajiste pri pwodui petwolye yo, le manque à gagner sera autour de 19 milliards de gourdes. Donk, si w gen yon bidjè, ou gentan gen yon twou o depa ladann de 19 milliards, sèke gen yon pwoblèm. Donk, fòk gen yon prensip d'équilibre entre les recettes et les dépenses. Donk, il faut revoir au moins les recettes ou alors les dépenses. Lòt enfòmasyon, Nicolas Maduro Moros kontinye ap soutni Ayiti e gouvèneman ayisyen an otorize itilize 80 milyon dola li dwe Venezuela nan kad akò Petro Caribe a pou finanse, pami lòt pwojè sosyal tankou Ti Manman Cheri ak Kore Etidyan. Gen yon pwotokòl dakò ki siyen mèkredi pase a Caracas ant chanselye ayisyen an ak venezuelyen an ki prevwa tou reyaktivasyon komite binasyonal la, Jean Chrisnol Prophète.